desanm. M met lage yon semèn malad nan men m. Li di konsa, o aprè 2 semèn, m met lage 2 semèn nan men m, li pa janm manje, li pa janm pale, sèl ti dlo pou l bwè. Mwen menm m pral kanpe tann djab sa, paske m konnen mwen menm Manbo Chama, m pa nan rans avèk moun, menm si se li k t ap kòmande. Konnen yon bagay m eksplike w, ou gentan rele, ou gentan rele vye pastè akolit ou, ou gentan rakonte l koze a. Oh! M te di zèl vès li sesi. Men nou menm jenn gason, m wè ki moun nou ye. A di e menm moun nan nou ye, se mwen se nou tou. Ou te ranpli misyon m te ba w ranpli a? M te kite w jwenn yon moun. On gason oubyen on fi? On gason. Ebyen oke. Dakò. Kilè w ap mennen l ban mwen? M ka mennen l talè si demen dakò. Ebyen oke, dakò, ou mèt ale. Oke. Wè la sot tout sa w ap di m yo la, youn nan yo pa rive sou mwen. Epi w wè pou m fini avè w, pou m di w dènye koze, fwote don atè a. Oh! Kwaze m sou wout mwen, pa janm pèmèt ou rele m ankò, tande. Oh! Chen sal. Oh! Koze mesye. Èd! Èd, manzè tèlman byen kanpe menn, manzè bèl anpil menn. Manzè ban m pwoblèm mesye. Mwen menm te bèse John wi. Hey, kote m pran la? Genlè Jan levanjil li e mwen menm ki ka Jan. M ap pran l mete l nan badi a, la fè yon si. Sa gen mesye? Wi, pandan m te nan zòn nan, m te vin fè evanjelizasyon, epi m rankontre avèk yon bèl madam tankou w, m te ba w. Sa ki pa pèdi nan bèl mwen? Ya, paske m nan lari, se travay nou, se pakou nou, se preche levanjil. Oh, levanjil, e pou levanjil ou kanpe m la a? Wi, se pou levanjil m kanpe avè w. Gade koze. Ok, mèsi. Dat ou vole a sa y. Pa mache ak mouchwa m nan, m pa konn kòman m ap fè vole avè l la non. Antouka, m ap met jènjan m deyò. An pasan, ou asepte Jezi deja? Poko non, men ou konnen alèd de ou menm, m panse ke aprè m ap ka fè tout sa paske. Mezanmi, kisa k nan dèyè pòch pastè a la? Ta sanble pastè a. E menm pastè sa yo k ap fè yo pale pastè mal la wi. Yon gwo mouchwa wouj li nan dèyè pòch li. Mezanmi. Oh mèsi wi Jezi ou pa fè m febli devan l. Bon nan kisa bon kisa m ap rakonte rankontre sou wout mwen jodi a la menm. Hey! Oh bon m pran yon ti repo. Apa m ka renmen moun, m gen san pou gason. M panse m pa t ka renmen gason. M ta raple m yon lè pou m ta kwaze ak ti gason sa ankò. E de Jezi l t ap pale m nan, m t ap bliye. E m ta prefere pran Jezi pou m pran l. Ki pale m pran fè la? E pa vre non! Bonjour et bonsoir ak tout fanatik entènèt mwen yo kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa nou gentan konnen se aktris pa nou an Lova e depi nou wèm tou m konnen kè nou tout kontan nou gentan konnen se yon bòn nouvèl mwen pote pou nou brèf bòn nouvèl lan se kisa l ye? Se yon nouvo feuilleton ki pral sòti sou chanèl JP production an M te pase di nou timoun kouri kouri al abòne sou TikTok, YouTube, Facebook e lè nou fin gade feuilleton an silvouplè timoun pa bliye kite yon grenn kòmantè pou nou fè kè aktris nou an kontan anpil e feuilleton an ki titre istwa lavim m konnen nap renmen feuilleton an anpil paske aktris nou an pa janm pote yon move bagay pou nou tchaww. Map salye tout moun kap gadem kòm nou deja konnen e non pam deja ki se Peterson Delpé men non atis la ki se pastè plen mouda e si jodia ke mwen la nou deja konnen se gras a JP production e ki gon feyton kap fè ray nan moman ki se la puissance de Dieu mezanmi e si nou ankouraje nou pou travay la plis mache son sèl bagay nap fè se abòne pataje epi like pou konnen se sa yo ka itilize pou nou pou nou kapab plis rive pi lwen mezanmi se konsa bagay la ye se pataje like JP production afè pam pou tout tan ou konnen m avèw. Salut mes amours, kòman nou ye? Nou ka remake ke se Manbo Shama, aktris pa nou an. Jan yo wè m nan konsa m danje manbo m gen yon pwoblèm vin kay ou la. Ou pa se pale map pale map di pran. M pa t vle kòmanse konsa, ta di m sa. Antouka, nou konn bagay la deja. Se La Puissance de Dieu k ap fè hit la, nou bezwen plis abòne, nou bezwen plis like, pataje. Coucou mes amours. Si yo pa vle m anboche a jan yo vle abòne a, n ap lage ti jan nan mouda yo. N ap manje yo, cheri. Nou renmen nou. Salut.